la, Milo? Koze. Gen la. Sa gen yon tris konsa. Ah, monchè. Pa gentan vin pran nou devan. Yo men, sa w gen w tris konsa Milo men? M wè w poze men. Wè jan misye tris men, m pa konn misye menm non men. Yo, e mwen k pou di w sa k ap pase m la baz. Sa w gen la men? On pwoblèm m genyen men. On patnè bò lakay la men, avan yè misye ap manje nan nwit, misye kenbe flach la men, on flach a men goch, on kiyè a men dwat pou l manje l pa alèz. Li kenbe flach la a men dwat, kiyè a men goch pou l manje l pa alèz. Men kòman misye fè sòt konsa? Misye pa t ka met flach la nan bouch li pou l manje men? Radòt mesye. A nan mitan 3 nèg sòt nou chita? Ha? Kiyès ki twazyèm nèg la? Patnè misye a. Ou pa remake misye pi sòt toujou? Depase. Look at the top of his head.